Gon tèt fè mal la timoun, m pa twò santi m byen ditou. Efò m ap fè la. Lakay mwen m ye la. Go sit down to eat. No, baby. Ok, go. Kaden k ap fè m pale anpil konsa la. Lakay mwen la, m al gade neighborhood lan deyò a. Pou m wè kòman neighborhood lan ye la. Nou konprann? Ooh! Neighborhood mwen. Gade kòman neighborhood la ye la. Oh. Mezanmi al vote, timoun al vote. Vòt la bon pou nou. Al vote la bon pou nou. Ay, ay, ay. Ay, neighborhood mwen. Mwen renmen kote quiet, mwen menm, mwen renmen kote quiet, ou konprann? M pa ka rete nenpòt kote, kote gen pil moun k ap fè bri, wè jan neighborhood mwen quiet, neighborhood mwen quiet, very quiet, ou konprann? M pa gen moun k ap mache, k ap fè bri, ou konprann sa m di nou an la? Sa se neighborhood kote m rete, ki vrèman quiet. Kote ki pa gen pil moun k ap fè bri. Ou konprann? Se neighborhood mwen. M ap fè ti mache la. Mezanmi, al vote, lè a prèske rive. Manke 2 jou, 3 jou. Manke 2 jou, je crois. Yeah. Jodi an se 3 novanm. Mezanmi, nou tout an foul al vote. Sa k ap vote pou Kamala, sa k ap vote pou Trump al vote. Depi nou sitwayen, pou ka nou rete lakay nou, pou nou pa al vote. Al vote. Si nou pa al vote, grenn vòt nou an, y ap bay moun ki gen plis li an. Moun ki devan, se li y ap bay. Nou konprann? Fòk nou al vote. Ay, ay, ay. Ah, sa e vwazen mwen, on state trooper. Wè machin state trooper an ki pake la. Ou konprann? Sa e lakay mwen. M pral kòmanse dekore pou Christmas la la, wi. Ou konprann? Sa se menm fò m al dekore pou Christmas la. Nou konprann? Mezanmi, m pa al nan gym nan menm, menm, menm. M pa al nan gym nan ditou non, guys.